enfòmasyon an, dimwens mesaj lan apwopo nou. Bonswa, mesye. Mwen rele Madam Marisony Laura Senatus. Mwen se yon misyonè endepandant pou Dye, yon anvwaye de Dye oubyen yon pwofetès de Dye. E mwen deyò pou Bondye depi 18 janvye 2010, mwen ap anonse yon mesaj espesyal. Lè w di w deyò, tankou? Sa vle di kòm misyonè, anvwaye de Dye. Ah, ok, ou atravè peyi an. Wi, ap anonse yon mesaj pou Bondye espesyal. Depi 18 janvye 2010 a nos jours, ki se 5 gran malè ke le Senyè pral gen pou lage sou lil Dayiti, ki se van, tanpèt, tranblemanntè. Lè w di lil Dayiti, sa vle di Repiblik Dominikèn jwenn anba l tou? Wi, Ayiti e Dominikani. Lil la nèt, wi? Wi, lil la antyè a. 5 malè. 5 malè. Ok, ann ale rapidman. Van, tanpèt, tranblemanntè, dife, inondasyon. Van, tanpèt, tranblemanntè, dife, inondasyon. Ke Bondye te mete m deyò pou m anonse, li revele m ni nan vizyon, revelasyon, epi nan Bib la. Kilè y ap fèt? Alò, avan ke yo fèt, li pral fè yon bagay ann Ayiti kote ke li pral restore Ayiti avan. Li pral restore Ayiti. 5 malè sa yo, li te mete m deyò pou mwen t al anonse larepantans a tout kouch sosyal. Vodouyizan, pwotestan, katolik. Alò, m pa konnen si avan menm m vin bay mesaj espesyal Bondye voye m bay nan radyo a, si ke w ta ka pèmèt mwen nan 2 minit pou m ta site peche yo ke m konn ap site lè jou malè lan va rive, ki moun ki pral mouri ladan yo. Ann ale rapidman. E li di l pral detwi tout moun k ap bay manti, pale mal, ipokrit, trèt, riz, malis. Moun k ap vòlè, vòlè nan leta, touye moun, adiltè, plasadò, fanm a fanm, moun k ap sèvi dyab, adore estati, imaj taye, woule chaplè, limen balèn, marye a dyab, ougan, manbo, vodouyizan, masonlòj, tout prale. Tout prale, si yo pa repanti. E tout fanm kou gason, e k ap fimen, bwè pou sou, pran tabak an poud, jwe bòlèt, vann bòlèt, make po yo, mete tatou, fè dread, tout moun sa yo pral pase la. Alò gason, cheve trese yo. Se sa yo te konn ap anonse. Fo pastè tou, pastè adiltè, pastè biznis, pastè masonlòj, pastè ame selès, fo dyak, fo predikatè, fo evanjelis, fo dam misyonè, fo pwofèt, fo pè, fo pè, fo mè, moun ki pa ni marye ni fè pitit ki bay tèt yo pote non mon père, ma mère, abominasyon. Sa se jan de moun sa yo mwen t ap anonse ke ki pral mouri si yo pa repanti. Moun k ap tiye moun ke pa zam, kouto, fetich, avòtman, planin, tout prale si yo pa repanti. Sa se li mwen t ap anonse, m fè 7 depatman ann Ayiti, Nò, Nòdwès, Nòdès, Sant, Latibonit, Lwès e Sidès. Yo pa ba w ti pwoblèm lè w ale? Anpil pwoblèm, men gras a Dye, Bondye kenbe m. Antouka, mesaj lan Men mesaj lan e pou ke m vini pou radyo a, alò se li mwen pral anonse la. Se yon mesaj ke Bondye voye m anonse pou 3 kategori de moun. Pou prezidan an, pou opozisyon, epi pou nasyon an. Alò, Senyè a voye m di, paske se 18 fwa l voye m kot prezidan an. 18 fwa, nan 18 fwa a, mwen pote 5 lèt nan palè nasyonal deja. Mwen kòmanse al kote l depi 3 jiyè 2017. Kiyès ki ekri lèt yo? Ou menm ou e Bondye yo? Men lè, men youn nan lèt yo, 26. Kiyès ki ekri? Bon, mwen, Bondye voye m, mwen prepare lèt la, m al pote l. Ah, ok. Li ba w mesaj la, ou menm ou ekri. Epi m prepare lèt lan, sa vle di pou m mande l rankont. Ok. 18 fwa, e nan 18 fwa m pote 7 lèt, mwen a mari m te pot 2, m pot 5, epi gen 7 lòt, gen lòt pwosesis yo, ke mwen ale diferan kote, Nòdwès, Nòdès, E zòn kote l ye, nan nò, menm kay papa l m ale, m nan peyi l. Mesaj ou ta pral ba li a bon, yo pa. Mesaj, men, bon, e Bondye te arive fè yo te rele m yon fwa nan palè a, yo te resevwa m 2 out 2019. Direktè kabinè li ki te rele m nan palè a. Ou bay mesaj la? M te pa, non, m pa t bay mesaj pou li an. Alò, e an 2020 an, 22 fevriye, Bondye te voye m pot mesaj la bay pitit li a nan Nòdwès, nan zòn Obè, kote izin li an ye a. M te pa t pale a pitit lan dirèk, men m te pale avè l sou WhatsApp e l te voye tout mesaj yo bay papa l. Ebyen, men sa Senyè a voye di prezidan kounye an, e tout moun k ap tande, mwen ta renmen ke tout moun vrèman pran sa avèk anpil atansyon. Li di li pral, li di, li voye di prezidan sa l, sonje sa l te voye di l 2018. Li p ap kite l fè 5 an, m te pote mesaj la nan Nòdwès, nan Otrou lakay li, 23 jen 2018 lan. Bondye te voye di l li p ap kite l fè 5 an an, paske li te ba l plas premye, li pran plas premye an, li bay li. Bondye te voye m wè ak kisa l bay li, avèk dyab, dezyèmman avèk blan. Sa w di m la a? Prezidan bay plas premye a wi. Avèk dyab e dezyèmman avèk blan. E sa pase. E Senyè a voye di, non, nan premye mesaj lan, men sa l di, li di konsa, li gen lè a rive, Bondye pa konn bay manti. Se li k pral fè sa l gen pou l fè. Se sa k fè l fè tout bagay yo pase konsa. Li di l ap pran prezidan, l ap pran prezidan nan de fason, l ap chwazi youn ladan yo. De fason, swa l itilize chèf leta ameriken an pou vin pran l. Oubyen li mouri. Li mouri. Alò, se sa Senyè a voye m di. Oubyen li mouri. De fason ke l kapab kite pouvwa a. Wi, e nan toulè de fason yo, kit l ale kote l ap prale a, l ap mouri, kit li ann Ayiti, l ap mouri. Lè a rive. Se sa Senyè a voye m di. Dezyèm nan, se pou opozisyon. Li voye di opozisyon li pa bezwen bat kò l paske lè a rive se Jezi ki pral pran pouvwa l nan men Satan. Se Senyè a ki pral mete yon moun nan peyi Dayiti pou ede peyi Dayiti soti nan mizè, nan twoub, nan difikilte, nan tribilasyon ke l ap pase a, kòm yon liberatè, yon sovè. Se Jezi Kris ki pral dirije peyi an pou l kapab delivre pèp li an, men se li k pral mete yon moun. Se li, sa vle di se yon gouvèneman diven ki pral genyen nan peyi Dayiti. Sa se pou opozisyon. Li pa bezwen bat kò l fè anyen, e sa k fè l pran wont sa a ke li pran la avan yè lan la, se Bondye menm ki fè l konsa. E Bondye k kale opozisyon an. Se Bondye k fè l konsa. E twazyèm nan, twazyèm mesaj lan. Bondye ap touye prezidan an, men li fè. Wi, Senyè a lan, être suprême nan, sa k fè m silans. M la lontan, men m silans. M silans soti du côté de Belladère, e de Ba Plato. Dènye ti vil lan, depatman du Sant. Mwen rele Marie Sony Laura Senatus. Twazyèm nan pou nasyon an, Senyè a voye di nasyon an kounye a, se pa li menm ki pral mete moun. Se pa li menm ki pral mete moun, se pa pèp lan. E pa nan eleksyon. E pa gen eleksyon ankò, se Bondye. Le grand architecte de l'univers, Jésus de Nazareth ki pral mete yon moun. E Alò, èske moun sa ap soti nan syèl oubyen? Li sou tè a, pitit Bondye, yon Ayisyen. Pitit Bondye, yon pitit Bondye ke Dye ap chwazi. E lè Bondye mete moun sa, tout moun pral wè ke se Bondye k nan peyi a, tèlman peyi an pral chanje. Alò, se mesaj sa Bondye voye m bay, m te trè pasyan pou m te bay li. Alò, mwen swete prezidan gen lèt mwen, men ni dènye fwa m voye l la avan yè, 26 janvye 2021 an. Mwen toujou ap pote lèt nan palè a, yon sèl fwa yo te rele m, e depi 2013, m ap ekri otorite sa yo depi sou prezidan Martelly. E si l resevwa m, l ap toujou mouri. L ap toujou mouri. Antouka, mèsi, mèsi. Dakò, alò, mèsi, mèsi paske w te resevwa m. E mwen di mesye Louko Désir mèsi tou paske l te aksepte. E tout, e mesye Tatout osi. E mèsi a tout teknisyen yo ki te fè tout efò yo pou yo te ede m. Ke Bondye beni nou. Vwala, mèsi bokou madam, dèske w te pase nan emisyon Maten Deba.